Non pa m se Sè Bethany Lafontant, zanmi w. Mwen vle pran tan sa pou mwen pataje avèk ou menm yon pasaj nan ribrik sa ki se Jwi jenès ou nan Kris ke nou te fè nan videyo ki te pase. Nou pral dekòtike an kèlke sòt pasaj sa nan Eklezyas 11 vèsè 9. M pral li l pou ou. Li di, Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux, mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Pasaj sa a li ase eksplisit pou ou menm k ap li l e w ap konprann ase de sa ki di an. Men lè l di w réjouis-toi dans ta jeunesse, li pa di w fè sa w vle vrèman dans le sens que ou ka fè deboch, ou ka mennen kò w jan w vle, ou ka dirije tèt ou jan w vle, ou ka fè tèt ou plezi. Wi, se vre, li di w kite w mennen w nan wout kè w vle. Men, nan yon sans, li di w gon jou ki p ap pou ou, pour tout cela Dieu t'appellera en jugement. Kounye a, se a ou menm pou w konnen a kòman w te jere jenès ou, kòman w te jwi li, kòman w te pase li. Ebyen, se sa k fè, nan ribrik Jwi jenès ou nan Kris, nou pral montre w kòman ke ou kapab jwi jenès ou san ke w pa bezwen fè deboch, san ke w pa bezwen fè dezòd, san ke w pa bezwen ap mennen tèt ou nenpòt kòman. Donk, lè Labib di w réjouis-toi dans ta jeunesse, ebyen yon sèl fason ke w kapab jwi ou, oubyen rejwi ou nan jenès ou, nan jenès ou ki se pi bèl etap nan lavi ou, nan lavi lèzòm. Donk, yon sèl fason ke w kapab jwi l, se nan Kris. Kòman w kapab jwi jenès ou nan Kris? Se lè ke ou lese gide pa Kris epi ou ba l kò w totalman pou li mennen w nan wout ke li vle pou ou a. Sonje ke chak ki la nou gen yon misyon byen detèmine ke nou te genyen, nou te vin akonpli sou latè. Donk, nan pi bon peryòd ou kapab akonpli misyon w, se dan lajenès, nan etap lajenès la ke w kapab akonpli misyon w. Misyon ke w kapab akonpli an, se sa k fè ke w dwe akonpli, ou se nan etap sa ke w kapab akonpli misyon w, se paske se etap ke ou genyen plis fòs. Yon timoun pa gen fòs, yon granmoun oubyen yon pèsòn aje, nou kapab di yon pèsonaj, li pa genyen fòs. Se egzakteman lajenès ki gen fòs. Donk se nan meyè etap nan lavi w ke w kapab fè travay ke Bondye te konfye w pou fè sou latè. Donk Jezi, dans le temps de sa jeunesse, li te fè tout sa Papa l te ba l fè. E Jezi te vin sou latè a pou yon misyon byen detèmine, e atravè misyon sa, jodi a se sa k fè jodi a w gen lavi, se paske Jezi te dakò vin akonpli misyon ke Bondye te ba l pou l akonpli sou latè. E jodi a la, ou kapab la, w ap viv an plèn fòm, ou pa bezwen èd yon sakrifikatè pou al devan letwòn, ou just alèz. Donk, Jezi te byen jwi jenès li sou latè, Jezi te byen pase etap sa sou latè, e se te meyè moman ke l te akonpli. E se nan menm lajenès tou, Labib rakonte w ke Jezi te fin akonpli misyon l, li te monte nan syèl. Donk, ou menm, mwen vle w fè w toujou sonje ke w pa two jèn pou akonpli misyon w. Pa di se lè ke w granmoun, lè w fin fè tout etap ou, ou pral akonpli misyon w. Lè sa w p ap gen fòs ankò. Ou pa two jèn pou w akonpli misyon w. Okontrè, se moman sa menm ou bezwen viv pou Kris, ou bezwen mache avèk Kris. Se moman sa ke w gen fòs pou al nan misyon. Se moman sa ou genyen enèji ke w kapab depanse pou fè kwakseswa, pou preche levanjil, pou chante, pou fè sa Bondye te mete anndan w pou fè. Donk, etap lajenès se pi bèl etap ke w kapab pase nan lavi w e se pi bon moman ou kapab akonpli misyon.